Se pa pou dat n ap tann Jimmy la, Jimmy konnen Jimmy gen randevou avè nou, wè l poko janm ka vini menn. Mwen m te gentan di w sa wi Max. M te gentan di w mwen toutotan Jimmy pa la m pap vini. Pase Jimmy se yon pale met la l ye. Se nan marinad li pase frè. Yon nèg sa renmen marinad li pase. Ou wè madanm li la l twonpe la wi frè. Wi menn. Frè papa m. Yon nèg ou di ou motive nou, di nou, ou nou pral nan yon festen, nou pral nan yon sesi, nou pral nan yon trip. Pou dat sa ou poko janm pwente. Janm ka pwente menn. Madanm li k ap pwente. M poko wè la, m fè kòlè m vire dèyè m ale. Fè kòlè m ale, ale menn. Alò wè lè l ap parèt la frè. M fin fè yon semèn, m fin fè yon semèn ba m ap bourike la, m ka vin bay nèg vin mete m chita la, fè makak. An kisa nèg la pral di. Sa figi mare konsa wi. M pa ka nan tout bagay sa yo monchè. Ah monchè. Misye resi, misye resi pwente. Pa fòt mwen mesye, pa fòt mwen mesye, te fasil. Ou konnen mesye fò tcheke ti fanm yo nan zòn nan. Fò m te tcheke ti fanm. Mwen konnen mesye marye ou ye, sa w pa di ti fanm. Ki bagay mesye marye sa mesye? Ki bagay mesye marye sa mesye? Sa gen mesye, sa gen? Ki manti m ba nou la? Bon, a ki lè w vin la menn? Ki lè w pa wè lè a menn? A 1è m fin travay wi. Men 4è li la. Mesye, men bi reyinyon. Nou gen lontan nou pa fè yon ti trip. Ba yon ti trip pa vle di ba menm nan anvi tankou pou swa pita oubyen demen aprè midi pou n al enjoy nou mesye pase gen lontan nou pa fè bagay sa yo menn. Gen lontan patnè a patnè nou pa trip menn. Ki trip li ye? M pa pral nan klèb al vin bay nèg voye boutèy sou mwen non, m pa nan klèb. Ah, m pa pral nan klèb monchè. Fè lendi se m pa ka al travay yo ap pansman nan tèt mwen. Ou sonje sa k te pase w anlè a nan 18 la, Max? Wi menn. Ah monchè. Ebyen ki bay kout la sa. Bay pale pou pale cho baz. M konn sa l ap fè la. Ok, men sa n ka fè mesye. M ap tande w. Sa n panse ou di w pa pral nan klèb? M pa nan klèb. M pa nèg vin voye boutèy sou mwen. Twòp depans pou mesye. Al bwè baz. San doute a renmen ti gwòg li fè. Ay. Gade m al sou sou nou la. Ebyen n al nan pisin. Sa n panse? Ah, nou wè, nou konnen depi Jimmy la, l ap vin ak bon ide pou nou. Nou pral nan pisin. Men mesye, a yon kondisyon. Pa mennen ti fanm mesye, bon madanm. E ou menm, Paske mwen menm fòk, wi, bon madanm, m ap kale nou. Ay, ay, ay. Bon, pa la, kòm ou gen plizyè bon madanm, fò di m kiyès nan bon yo. Sa k orijinal la, sa ki esansyèl la. Jimmy, ou toujou di m tout orijinal. Ah, monchè, sa m marye a, sa m marye a. Madanm an. Mesye, m di nou, a madanm nou pou nou ye, paske mwen menm, m ap bat nou. M ap bat nou. Se madanm mwen k ap pi byen abiye. Pwoblèm, n ap wè sa. Se sa, gen lontan m anvi fè konkou sa, m te montre nou e nan tout bagay m bat nou. E poutèt sa m fè nou. Sa k pase la? M pa rete, m pa rete. Gen bagay ki potko gen lakay la, fò m al L al achte bikini, l al achte bikini, bikini l al achte pou madanm li. Ah, bikini l al achte. Ah, ah. Bikini pou madanm mwen tou. Ale papa, n ale. Apa m di sa tout nèg yo, nou potko gen bikini lakay nou. E sa kèt. Kiyès sa? E sa m pa renmen avè w la wi. Ou kite m devan yon pòt, si w konnen yo enstale l e kòmsi se rete m rete avè w. Kote kle w? M bliye l. Poko menm, w pa t ka tann mwen vini pou al lave figi w, fò w te al lave figi w avan. Ah menm benyen m ap benyen tou fò m mande w pèmisyon tou? Claro. Tande non chèf. M gen yon misyon pou w byen detèmine la. Nèg yo, ay bay menm avè w. Nèg yo pral fè yon pisin. Kounye a la, yo chak pral a madanm yo. Men m gentan fè djòlè. M di madanm mwen k ap pi byen abiye. Ou konn sa tou. Silvouplè, mi amor, silvouplè, je vous salue Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec vous, vous êtes bénie entre toutes les femmes, silvouplè, please. Fè an sòt ke ou pi diferan pa rapò anba. Ou konnen m toujou diferan. Ou konnen madanm ou toujou diferan. Ok chèf, ok manman. M te pral pran yon ti manje pou al manje chere. Ok. Ok, m ap vini. Ti mesye, ti mesye, ti mesye, ti mesye, ti mesye, kote madanm yo, mesye, kote madanm yo? E nap sa poko jwe ya lòt tankou yo chanje yo. Mesye mwen menm, mwen menm depi lontan map travay men e jodi a pou ouvè kòm, ou konprann? Woy, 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 madanm mwen ap pi bèl mesye, madanm mwen ap pi bèl. Madanm mwen ap pi bèl, madanm mwen ap pi bèl. Madanm mwen ap pi bèl mesye, madanm mwen ap pi bèl. Kite nou nan lit la, fè pa nou. Ay. N ap byen pase la, n ap byen pase. E pa kraze la. E madanm yo k ap pi bèl la. Pi byen abiye. Chérie, me voici! Mouah! Oh, no, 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 no. Sa k sou la? Sa k fout sou la? E pa ou k te di pou m te diferan? Ou diferan vre, man tonnè boule m ou p ap dòmi lakay la aswè a. Jimmy! Jimmy, pa kite nan pisin nan non, Jimmy! Nan mèd, madanm. Jimmy!